Ou fè m ri, wi. Ou fè m ri. Paske m pa ka chita nan vye depotwa m nan la, pou zòt kolo zòt di, on bagay levanjil. An ou fin manje pitit mwen an, kounye a ou pwomèt mwen ankò pou manje m? Ah, malfektè p ap fini sou latè vre, mesye. Mwen menm ou fè rèv ou kouvèti. Mwen menm m fè mal pou zòt, ou fè rèv ou kouvèti. Anpi pwoblèm misye genyen. Mwen menm m fè mal pou zòt. Epi l ap ede m kriye nan lanmò pitit mwen ankò. Ah, y ap mal pou konprann nou, malfektè sa yo. Y ap mal pou konprann nou, wi. Pase, pitit mwen fin mouri, wi. Li kriye pase m, wi. Mwen menm ki papa timoun nan, wi. Apre sa, men l tonbe plede di, se pa li menm ki manje pitit la. Pran dyab mwen. Ou tande l di m la, li kòmanse temwanye, l di manje sis timoun. Tèlman w fè m konfyans. Manje sis timoun, tèlman w fè m konfyans. M pa janm manje pitit moun non sèl mwen. Ou tande? Ah, anben. E jou w ki poko rive. Jodi a se jou w. Jodi a se jou pou w pran Jezi kòm sovè w e Senyè w. Ann avan granmoun, ban m ide pa w. Mwen menm m poko konvèti mwen menm. Mwen menm m fè mal pou zòt, m p ap konvèti. M p ap konvèti. Sa k fè sa? M p ap konvèti. Sa k fè sa? E pou fè m konvèti mwen o. Sa k fè sa ou p ap konvèti? Sou ou gen gason nan gason pou fè m konvèti. Ou poko gen Jezi? Jezi m konn Jezi deja. Bon mwen m konn Jezi avan w. Nan Jòb 3 vèsè 17, nan Timote Ariel vèsè Matin. Oh wi. M konn Jezi avan w. Ah, ok, ok, ok. M ap kite w ak grenn pasaj sa sèlman. 2 Korentyen 5, 5. Li di w si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Yon jou pou vole lougawou, yon jou pou fè malfektè, yon jou pou renonse. E mesaj sa m gen pou jodi. E mwen te wè la, depi maten m poko pran sèl, bon m al gad si m te ka fè yon ti manyòk la. Mezanmi, gade bouda granmoun nan, gade, gade, gade. Se mache pike, gade, gade de koze mezanmi.